Bonjou, bonswa guys, kòman nou ye, kòman nou ye? Ebyen jodi a la nou anpil nan nou ki tap mande m kijan pou m fè anpil abòne sou TikTok. Ebyen jodi a la nan 1 minit sèlman m pral montre w kijan w ka fè yon pakèt abòne. Anpil abòne, m pral montre w kijan w ka fè 500 abòne nan 2 minit sèlman guys. Men sa m pral di nou an ap pral trè fasil, trè efikas. Kijan pou nou fè anpil abòne sou TikTok, an mas abòne sou TikTok. N ap byen kontan. Anvan m kòmanse, pa bliye pataje, like, kòmante. Ou konprann? Si w nouvo sou chanèl la, se al nan al anlè a, peze kloch notifikasyon an pou pa rate okenn videyo n ap lage, okenn tuto n ap lage pou ka fò, kijan pou fè anpil abòne, kijan pou fè anpil views. Trè byento m ap vin avèk kijan pou fè anpil, se pa sa ankò, anpil favori sou TikTok, guys. Ann ale, san nou pa radote anpil, nou ap rantre nan sijè videyo a. Ou ale sou TikTok ou byen rapid la. E bagay m pral montre nou la. Gade koze m pral montre nou. Nou pa janm vle abòne. M pral montre nou. Kote bagay yo pa maji, se travay pou travay. What is your name? Pou fè anpil abòne sou TikTok. My name is Jack. Anvan m kòmanse. N ale guys. Nou wè la, nou wè m genyen 1411 abòne. M abòne a 16 moun sèlman. Ay ti videyo m k ap fè 15. Ou konprann? K ap fè bon ti bagay. Men sa w ap fè. Ou prale nan ba de tach TikTok la. Nice to meet you too. Byen rapid la. Where are you from? Lè w rive la, w ap make Kabann Glam. Men ni, w mete K H B A N. Men anlè a la, w ap nik. Men anlè a la, w ap nik klike sou li la. Kabann Glam. Lè w rive la, w ap klike sou li la. Ou konn moun sa yo popilè anpil, anmezi tankou w abòne, w abòne, ou dezabòne, w abòne, ou dezabòne, w abòne, ou dezabòne. TikTok ap fè tout moun ki t ap swiv li yo, si l gen 1000 moun, oubyen m pa konnen an, tout ye, pifò nan yo ap vin abòne avè w, pifò nan yo ap vin abòne avè w. W ap fè abòne, dezabòne, fè abòne, dezabòne, abòne, dezabòne, abòne, dezabòne. M garanti w si w fè jounen w ap fè sa sèlman, m p ap ba w manti, w ap fè anpil abòne. Ou wè kont sa m montre nou an la, m poko menm genyen 2 semèn depi m genyen l. Ou wè m gentan ap byen pase konsa. Ou wè, abòne, dezabòne. Ou wè nou fè l vit. E konsa pou fè l guys, pou ka fè anpil abòne sou TikTok ou byen rapid, paske moun sa yo gen anpil moun k ap swiv yo. M garanti w depi w fè jan m ap fè l la la, ou pa ka pa fè anpil abòne guys. Men ni, men koze a. Epi tou gad videyo a jiska lafen, m gen yon kado pou nou. M gon bout tonton bagay dèyè a pou nou, men se nan fen an m ap mete l. Kote ou menm ki pral bezwen sa, zafè w si w pa gade jiska lafen, ou menm k ap pèdi kado sa. E l ap itil ou anpil guys. Abòne, dezabòne, abòne, dezabòne, abòne, dezabòne. Epi tou tounen. Ou make yon lòt moun ankò ki popilè anpil sou TikTok la. Chaje moun ki popilè. E a de moun sa yo, m fè tout abòne sa yo m fè a la. Mete Charly. Damelio. Ale la, ou mete sou kont mwen la. Byen rapid guys. Fè dezabòne, abòne. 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 Nou wè li guys, nou wè abòne k ap moute. Dezabòne, abòne, dezabòne, abòne. Dezabòne, abòne, dezabòne, abòne, dezabòne, abòne. Sa vle di ke nou pa bezwen al abòne avèk yon mas moun sou TikTok la, ou konprann? Nou pa bezwen al abòne yon mas moun. Happy National Popcorn Day. Ou menm si ou gon lòt moun ki popilè nan tèt ou, ou make l, ou fè menm jan m fè l la, like, guys. I am from Mumbai. W ap fè. Where? W ap fè yon bann abòne, w ap fè yon mas abòne la. W a li l te 11, men l 13 kounya. E l ap plis toujou. Li gen pou l plis toujou. Li gen pou l plis. Mèsi dèske ou menm ou te gad videyo sa ansanm avè m. Pa bliye like, kòmante, epi tou pataje pou travay sa ka rive pi lwen. Ou menm ki bezwen fè anpil abòne, pa bliye pataje l, epi tou abòne pou w ka jwenn lòt nouvo tito kote m pral montre w kijan pou fè anpil favori sou TikTok byen rapid. Mèsi guys.